Sòm 6. Pou chèf sanba yo, se sou enstriman a kòd pou yo jwe mizik la. Sou uityèm lan, se yon sòm David. Senyè, pa pini m lè ou fache, pa kale m lè ou an kòlè. Gen pitye pou mwen, Seyè, paske mwen santi m san fòs. Geri mwen, Seyè, paske m ap deperi. Lespri m boulvèse anpil, Seyè. Pou konbe tan bagay sa la ankò? Tounen vin delivre m non, Seyè. Jan ou gen kè sansib sa a, pa kite m mouri. Paske lè yon moun mouri, li pa sonje ou ankò. Pèsonn pa fè lwanj ou kote mò yo ye a. Se fini m ap fini afòs m ap kriye. Lannuit, kabann mwen mouye nèt afòs je m kouri dlo. Figi m fin rale afòs mwen gen lapenn. Mwen fin vye anba moun k ap pèsekite m yo. Wete kò nou sou mwen, nou tout k ap fè sa ki mal, paske Senyè a tande lè m ap kriye. Li tande m lè m ap rele nan pye li. Li reponn mwen lè m ap lapriyè li. Tout lènmi m yo pral wont, y ap pè. Se vre wi, y ap kouri fè bak, y ap rete konsa lawont ap pran yo. Sòm 8. Pou chèf sanba yo, se sou lè chante yo chante lè y ap kraze rezen. Se yon sòm David. Senyè Mèt nou, se toupatou sou latè yo rekonèt jan ou gen pouvwa. Pouvwa w moute pi wo pase syèl la. Ou fè timoun piti ak tibebe nan tete chante jan ou gen fòs, pou w koresponn ak moun ki pa vle wè ou yo, pou w fèmen bouch lènmi ou yo ak moun k ap kenbe tèt avè w yo. Lè m ap gade syèl la ou fè ak men ou lan, lalin ak zetwal ou mete ladan li, m ap mande, kisa lèzòm ye pou w sonje yo konsa? Kisa yo ye menm pou w pran ka yo konsa? Ou fè yo yon ti kras pi piti pase w, Bondye. Tankou yon kouwòn sou tèt yo, ou ba yo pouvwa ak respè. Ou mete yo pou yo dominen sou tout sa ou fè. Ou mete tout bagay anba pye yo. Bèf ou kabrit, ansanm ak tout bèt nan bwa yo, zwazo nan syèl, pwason nan dlo, ansanm ak tout lòt bèt k ap viv nan lanmè. Senyè Mèt nou, se toupatou sou latè yo rekonèt jan ou gen pouvwa. Sòm 5. Pou chèf sanba yo, se sou enstriman yo rele fif pou jwe mizik la. Se yon sòm David. Koute sa m ap di ou, Seyè, tande jan m ap plenn. Se ou ki wa mwen, se ou ki Bondye mwen. Pran ka m, Seyè, lè m ap rele ou. Se ou menm m ap lapriyè, Seyè. Chak maten ou tande vwa m. Kou solèy leve, mwen mete lapriyè m devan ou. M ap tann ou reponn mwen. Ou se yon Bondye ki pa pran plezi nan bagay ki mal. Ou pa tolere mechan yo bò kote ou. Moun k ap vante tèt yo p ap ka kanpe devan ou. Ou pa vle wè moun k ap fè mechanste. Ou detwi tout moun k ap bay manti. Ou pa ka sipòte moun k ap touye moun, ni moun k ap twonpe moun. Men mwen menm, m ap antre lakay ou, paske ou renmen m anpil. M ap lage kò m nan pye ou, nan kay ki apa pou ou a. M ap adore ou. Senyè, mwen gen anpil lènmi k ap veye m. Pran men m pou m ka fè sa ki dwat devan ou. Fè m wè chemen ou mete devan m lan. Fè m wè l aklè. Ou pa janm ka ka kwè moun sa yo. Se dèyè yon sèl bagay yo ye. Yo vle fini ak tout moun. Anndan bouch yo ta di yon kavo ki louvri. Lang yo menm dous konsa pou flate moun. Se mechan yo ye. Kondannen yo, Bondye. Gate tout plan yo te gen nan yo te fè. Pou valè peche yo fè, wete yo devan je w, paske se kenbe y ap kenbe tèt ak ou. Men tout moun ki mete konfyans yo nan ou, fè kè yo kontan. Se pou yo chante san rete tèlman yo kontan. W a pwoteje moun ki renmen ou. Ou fè yo chante pou ou tèlman yo kontan. Paske ou menm, Seyè, ou beni moun ki obeyi ou. Ou kouvri yo avèk favè ou. W ap kanpe bò kote yo pou pran defans yo. Sòm 7. Plent David te pote bay Senyè a pou kouch moun laras Benjamen. Senyè, Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Delivre m, pa kite m tonbe nan men moun k ap pèsekite m yo. Si se pa sa, tankou lyon yo fè, y ap pote m ale, y ap devore m, san pèsonn p ap ka pote m sekou. Senyè, Bondye mwen, si m te fè bagay sa yo vre, si m te fè yon moun mal, si m te aji mal ak moun ki te fè m byen, si m te pèsekite lènmi m san rezon, ou mèt kite lènmi pousuiv mwen jouk li mete men sou mwen. Ou mèt kite l mache sou mwen. Ou mèt kite l trennen non m nan labou. Senyè, leve non! Mete ou an kòlè, leve pran pozisyon kont lènmi m yo ki fin debòde. Leve non! Vin pote m sekou, paske se jistis ou m ap chache. Sanble tout nasyon yo bò kote ou. Rete nan syèl la, gouvènen yo. Tout. Ou menm, Senyè, ou se jij tout moun. Tanpri, Senyè, fè m jistis, paske mwen mache dwat, mwen inosan. Fè mechan yo sispann fè move bagay. Tanpri, bay moun ki mache dwat yo fòs. Ou se yon Bondye ki pa nan patipri. Ou konnen tout lide moun gen nan tèt yo ak tout santiman ki nan kè yo. Se Bondye ki defans mwen. Li delivre tout moun ki mache dwat. Bondye di, Bondye se yon jij ki san patipri. Li toujou kondane mechan yo. Si yon moun pa chanje lavi li, Bondye ap file nepe li. L ap pare banza l pou l vizye li. Bondye ap pare zam sa yo pou touye li. L ap sèvi ak flèch li pou simen dife. Gade jan mechan an gen move lide nan kè li. L ap fè plan pou fè moun mal. L ap plede bay manti. Li fouye yon gwo twou byen fon nan tè a. Lèfini, se li menm ki tonbe ladan li. Se konsa malè li te pare pou lòt moun, se sou li li tonbe. Se pwòp mechanste l ki tounen kont li. Mwen menm, m ap di Senyè a mèsi pou jistis li, m ap fè lwanj Senyè a ki anwo nan syèl la.